Je suis peut-être l'un des rares, je dis bien, l'un des rares politiciens et hommes politiques, jounen jodi a, hommes d'État, ki kwè ke li kapab kreye sa m te ka rele gwo rasanbleman fòs sa otou de li. On a intérêt à saisir cette opportunité. Je demanderai, hein, à tout un chacun de bien mesurer mes propos. Sans angajman m nan la jodi a, li total. M vle pou tout moun konnen sa. E angajman moun k ap sipòte m yo tou, yo total. Et nous avons besoin l'engagement de tout le monde, tant au niveau de la société civile qu'au niveau des politiques. Il faut toujours, dans cette situation spéciale, arriver à joindre des solutions appropriées ki regroupe tout sektè atravè le dialogue, un vrai dialogue constructif ki dwe debouche sou yon vrè akò antre tout gwoup a kèlke nivo ou a kèlke chapèl politik auquel il puisse appartenir. C'est à ce carrefour historique qui fait qu'aujourd'hui, le maître mot, c'est le dialogue. Haïti doit être un pays de dialogue, dialogue en permanence. Ke pèsonn moun pa vante tèt yo kòmkwa se yo menm ki genyen lasyans enfiz pou yo rezoud yon pwoblèm. Paske jounen jodi a, pandan ke n ap pale la, nou genyen yon nesesite pou ke gen yon konpwomi politik. Et je dis bien, un compromis politique. Li dwe enkontounab. Le thème, comme mastodonte, te désigné Joseph Lambert comme président du Sénat, comme président provisoire. Mais je ne suis pas encore au Palais national. Le Sénat a voté pour le sénateur Lambert, mais je ne suis pas encore au Palais national. Même si d'autres groupes vont désigner X, Y, Z comme président, mais comme Premier ministre. De la même façon que moi. Li p ap ka rive nan Palè Nasyonal. Il faut cette mise en commun. Mise en commun de tout sa ke nou kapab pwodui de pozitif, e pa konsekan, tout dokiman e tout refleksyon ki fèt pou yon solisyon dirab a kriz sa a, ebyen se de solisyon ki pou mwen menm dwe mennen nou vè sa ke m te ka rele, sa ke nou genyen kòm sèl denominatè komen, Ayiti, pou nou retire Ayiti nan sa l ye a.